sir. Janm tounen non. Bon, e bwa kale yo bay piti a ye. Yo poze men, sa gen men. Vin la men. Ou pa serye men. Dat mwen nan chanm pou bwason men, ou pa janm tounen men. Gade, gade menm ki ta lakay la la men, chanje men, benyen men. Konprann pale. M jwenn anba a frè. Polis yo mande m kat idantite m frè. Sa w fè nan kay la? Men yo mande m 600 dola, yon ti koka m gen, ti koka m di yo vrèman di. Nèg yo sa n ap fè a koka a menm. Sa vle di yo fè l sa? Wi, nèg yo fè koka a sa, yo mete pye frè. Pa derespekte nou peyi. Sa te voye achte koka. Ou kite polisye bwè l nan eta sa? Anben wi men, oh, yo di sa si m pa bay kòb y ap yo pral avè m men. Non, sa se koka pa w monchè. Yo, m gen enpresyon genlè ou bwè l ou pwason may. Sa pa pa e mwen k bwè l pou kò la frè. Ah, ou bwè l monchè, pa di mwen monchè. Ou pran bon enbesil. M pran bon enbesil. Ou te di pa pou m achte koka pou ou tande frè. Sa yo bwè koka ou vide dlo ladan l ou menm. Ou pa renmen. Ou pa rekonèt l men. Ki koulè koka ka konsa l ye? Monchè men, monchè men. Pa pou m achte koka pou ou. Pa bezwen l ankò. Pa bezwen l ankò. Sa koka a genyen? Sa menm? Sa li pa koka li ye? Atò pou m voye achte yon bwè, sa ou vin ban mwen menm, mwen ka pran sa? Pa koka li ye? Non, m pa benyen sa, pa koka pa m nan. Se kote de ko, sa men koka ou. Pa koka pa m nan. E nèg yo k bwè nan koka a? Non, pa koka pa m nan. Monchè m ale, tande frè m, m ale. M ale. Jesus!